Se pa mwen, si lanmou nou vin rive fane. Aprè tenten w fin fè yo m resi vire m ale. Premye fwa m sonje m te wè ou, se te nan foto. Ah Vivi! Oh! Ak gen yon pouse m konsa a? Talè, ou menm menm. Se kite w p ap kite Nini. Sa m fè ki mal? Ou pa wont pou zanmi m, ou konnen m gen mennaj m prezante w mennaj mwen, pou pase sou kote w al pran nimewo l ap koze avè l. Talè sa k gen nan sa, gon bagay mal nan sa? An se dan w ap kriye si se gon bagay mal nan sa. Pou m kriye? Ou pa wè sa k mal nan sa? Paske w se zanmi m w al koze a mennaj mwen. Bon m di w yon bagay. Sa sa fè? Hein? M pa wè ki bagay mal ki genyen nou de zanmi. Ou pran tine. Bon mwen tine tou. Ki jan fè rasis konsa? A mennaj mwen m ap pran tine a. Sa sa fè? Bon m ba w yon egzanp. Poukisa lè de blòdè gen yon fanm, yo kontan yo baz zanmi, epi nou menm de fanm nou pa gen yon sèl nèg? Gade figi w bouzen. Kijan w wè l? Fò kite rasis madanm. M pa wè tande.